Kontrèman a ane 2022, kisa ki diferan pou ane 2023 nan dezyèm gala AGOM nan? Oh non, m panse gen yon pakèt bagay ki vin ajoute e ane dènyè li te trè bèl, trè enteresan. De moun ke m gen lontan m pa wè e depi plis d'une vingtaine d'années ke mwen te retwouve, de moun ke nou m konn pale ansanm avèk yo, men se nan telefòn oubyen video call ki te la live, e nou te manje, bwè, danse ansanm pandan n ap pale de Gonayiv. E ane sa a, nou, se menm konvivyalite a, se menm fratènite a, avèk ti plis ke n ap genyen. Nou genyen atis nou ki se Tafa Mi-Soleil, ki se yon etwal montant, ki pase de prezantasyon, ki renmen, ki se yon moun ki renmen Gonayiv, ki se yon moun ki antoure de moun Gonayiv, e ki deside prete lamen fòt, ki deside bay kout men pa l la. Li.